Bonjou, bonswa, sa pral depann de ki lè ou menm w ap swiv videyo a. Ou sou chanèl Sabi L'unique Vital, pa neglije abòne, pataje, epi kite yon ti like pou nou pou chanèl lan kapab plis agrandi silvouplè. Nou gen yon nouvo videyo nou pote pou nou, wè nou gen yon etranjè ansanm avèk nou ki se yon brezilyèn. Li pral pale nou un peu de kòman li menm li itilize pwodui natirèl. Paske gen anpil nan nou ki panse ke se sèlman les noirs oswa tou les haïtiens ki itilize pwodui natirèl, fèy, etc. Men li menm li pral pale nou li menm kòman ke non sèlman li itilize l, fanmi l itilize l e nasyon kote li ye an tou renmen itilize l. Fara? Oi, gente, meu nome é Lana e eu vou falar pra vocês sobre como eu utilizo produtos naturais na minha casa. Ok, li di nou bonjou, ke non li se Lana. Li pral pale nou kòman li renmen itilize pwodui natirèl lakay li. Aqui no Brasil, a gente tem o costume popular de usar chás e infusões para curar doenças, curar mal-estar ou até para emagrecer. Ok, li di ke nan peyi l Brezil, yo gen abitid pou yo itilize pwodui natirèl, tankou fè te, ansanm avèk fèy, pou enfizyon e pou kapab ede yo fè fas avèk kèlke maladi tou. Na minha casa, eu tenho uma variedade de folhas que eu uso pra curar febre, dor de cabeça, mal-estar e também pra evitar retenção de líquido. Ok, li di nou ke lakay li, li gen anpil fèy ke li menm li konn itilize pou li kapab fè te, pou tèt fè mal, vant fè mal, fè fyèv, fyèv, answit tou dòt anomali ke li menm li pa santi ki nòmal tou. Eu amo chá de camomila, erva doce, hibisco, alecrim, porque além de evitar doenças e terem um gosto muito bom, eles também esquentam a gente no frio e têm propriedades muito positivas para a saúde. Ok, li di ke li menm li renmen itilize fèy kamomil, Camomila. Kamomil, e nan peyi li ki se kamomila, fèy ibiskwi, fèy folha ibiskuta, e d'autres fèy. M panse nan pwochèn videyo n ap gen pou nou fè konesans ansanm avèk dòt fèy ke li menm li itilize yo. Non sèlman li itilize yo pou kapab fè te, pou fè tizann, answit tou pou kapab ede li tou kont fredi tou, paske li pale ke li itilize yo pou rechofman lè li fè frèt. Answit, li di nou ke li itilize yo paske yo gen anpil pozitivite ladan yo. Nou wè ke li pa sèlman itilize yo pou tèt fè mal, vant fè mal, fyèv, e pou fè de prevansyon tou, men se paske li jwenn yon pozitivite ladan yo. Se tou? Se tou. Ok. Se la ke li fini, paske li pa twò pale anpil. Se konesans sa ke nou te vle pou fè ansanm avèk dòt nasyon, pou wè ke se pa sèlman nou menm les Haïtiens ki itilize l, pou nou pa inyore lè yon moun ap di nou men ki remèd pou nou fè. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a. M swete w deja pataje li, ou menm ki poko abòne, abòne pou nou kapab pote plis videyo pou ou. Nou panse nan dòt videyo nou gen pou nou fè yo, nou gen dwa fè w fè konesans ansanm avèk dòt nasyon ki ap pale w kòman yo menm yo itilize plant natirèl oswa remèd natirèl. Abòne, pataje, epi like. Ciao! Ciao.